Mwen renmen sa papa. Sa bagay pa fèt an fanmi, nou tretel an fanmi. Egzakteman. Men, mari w ankò papa. Bon, mesye John, wi l antò. M p ap di non, Jonathan pa antò. Men gen yon lòt bagay tou, m p ap ba w manti, e sè w la tou, li se yon fanm ki ap tou fè twòp tou wi. Humm. Ah. Kounye w ap pale. Paske li bay ki ka manki. Sa fè lontan wi. Wi non. Mwen. Ah, konnen te busy bagay sa yo. Mwen m konn son bagay m gen ansanm ak ou paske ou tap pale m koze de ongan, on ni apre sa m ou pa janm tounen ankò. Ou wè janm ou mennen envestigasyon. Epi kounya wap vin di nèg la. Kounya m pap baw manti se li ki pèdant lan. Se sò li ye John. M ta konseye w pale l pou l ret nan wòl li, rete nan limit li. Paske, ou wè Jonathan? Mwen m tap mande w sèvis, m tap mande w èd kounya la pou mwen. Vin chita non. M panse kòmsi se paske m te di konsa ke se ou ki pale ak ongan, m ka fè yon ti pale ak li pou ou, men se ou ki pou pran chaj la paske ou konnen. Ou menm tou ou pa janm renmen. Moute lwil mas. Te di w sa yon fwa. Mwen soti lwen avè l anpil pou nou rive kote w wè nou rive la jounen jodi a. Mwen poko marye ak Jonathan, se vre. Men yon sèl bagay mesye John kote w wè m ye la m ka fè, gade m ka pase anba dlo pou m pot Jonathan sou do m. Ou ka gen rezon. 3 zan. Hee bon sou 1 an ou gentan konnen w gen mari. Eske kounye a la moun sa yo lè w wè yap mache ak afè yo nan men yo nan lari a yo pa merite l? Eske w wè fou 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 mwen menm se se mwen menm fou pa sifi pou yo. John, Jonathan tèlman imilye sè w la, bon mwen menm franchman antanke yon fi, sa fè m mal. Depi sa fin pase a, se pa de rele l p ap rele Jonathan. Fou pa sifi pou moun sa yo. Sou 3 zan li konnen mouche se nan blòf li mache, son fo lanmou, son fo love, ou gen kran, ou gen kilò pou fè 3 zan avèk on fanm wap vann li yon fo lanmou, kòman w santi w, ak ki kè? An ki ka fin nan bagay sa toujou? Yes, yes. E sa fè m di, you know what, fò m vin kote w pou m vin di w mwen sorry, e pou w pale l pou l rete nan limit li. Paske si l pa ret nan limit li, m pa kache di w. Fò w pèdi tan w an. Nou pa pèdi tan nou nan fè bagay sa, paske madanm mwen pa t bezwen nèg la. Kòman sa? Bon fiyansaj, mete bag nan dwèt, fè konesans. Pou m byen di w, se mari matant mwen ki voye matant mwen vin leve nèg la isi an paske yo konn nèg la gen kòb. La mande Manou sa m konn fè deja pou Jonathan sa. M di yo sa wi, m di yo ti ka gen chans wi. Anpil, anpil zo depa fini anba tè deja wi pou Jonathan. M di l sa. M di yo ti ka gen chans anpil. Anpil zo depa fini pou Jonathan. Paske ti ka ale a figi l jan l te vini avè l byen bèl la. Paske mwen sa byen fè m mal.